Depi nan kòmansman 21èm syèk la, e poukwa pa depi lontan, maladi sik oubyen sa nou rele dyabèt la ak maladi kansè, yo reprezante yon lènmi fawouch pou èt imen an. Yo voye èt imen an ale anba tè pa moso. Menm lè w te vini tou konplè, ou prale pa moso. Ebyen jodi a, nou pral pataje ansanm avèk ou kisa maladi sik la ye, kisa ki plis bay moun maladi sik, e si w gen maladi sik, kòman w dwe jere sistèm alimantasyon w pou sik la pa egzajere sou ou, epi ki remèd ou dwe pran ki natirèl ki kapab ede w pou w kapab jere sik la pou l pa ni monte ni desann. Byenvini sou chanèl Sundy Tool 509, ebyen m swete w byenvini sou ti ribrik sa ki se yon ti ribrik sante pou jodi a. M pa bezwen di w anyen, m pa pale anpil pou videyo a pa long. Alò si w wè m merite yon like wa banm li. Si m merite pou w abòne wa abòne. Paske gen anpil bagay, anpil varyete ribrik sou chanèl sa. Kisa maladi sik la ye oubyen maladi dyabèt la ye? Ebyen maladi sik la se yon maladi ki metabolik, ki karakterize pa yon ogmantasyon de sik nan san an. Sa vle di nivo glikoz ki gen nan san an, sa vle di li vin ogmante. Ok, donk e kisa glikoz yo ye? Yo menm se, m te ka di w nan tout manje w ap manje ou jwenn glikoz nan yo. Ok, men kisa glikoz la fè? Li transfere manje a an enèji. E enèji sa yo, yo pran fòm yon pwosede chimik ki se ATP. Kisa ki vin yo vin pwodui ankò ki se ensilin. Ensilin nan se yon òmon ki pwodui nan kò moun nan, men kò sa a, li gon pati espesyal ensilin nan pwodui ki se nan pankreya moun nan. Donk, sa vle di se bò fwa moun nan, nan lestoma moun nan. Donk, se youn nan kote li gen yon selil li alimante pa li ki rele beta. Ok? Ebyen, mes chers amis, maladi sik la li menm, nou di se nan lang kreyòl yo di sik, men nan lang franse oubyen nan langaj medikal la, yo di dyabèt. Dyabèt la gen 3 fòm, se dyabèt tip 1, tip 2, epi dyabèt jestasyonèl. Dyabèt tip 1 an, se lè li gen yon ensifizan de ensilin nan kò moun nan, ok. Dezyèm nan, ki se dyabèt tip 2 a, se lè li sifizan nan kò a, men li pa jwe wòl li dwe jwe nan kò a. Pa egzanp, ensilin nan kantite a nòmal, men li pa jwe wòl li ta dwe jwe nan kò a, sa vin tip 2. E tip dyabèt jestasyonèl la, se lè moun nan li menm li ansent, ok, se nan moman sa. Ebyen, nan menm fason maladi sa manifeste lakay moun yo ankò, li prezante 4 sentom. Premye sentom n ap wè yon moun ki genyen maladi sa l ap prezante, n ap wè moun sa li pèdi pwa. Lè nou di li pèdi pwa a, sa vle di moun sa te gwo, li kòmanse amegri, li kòmanse ap chèch, li kòmanse ap desann, ok. Dezyèm nan, se li pipi anpil. Yo rele sa nan langaj medikal la, polipiri. Epi tou, moun sa pral manje anpil e l ap manje sa l jwenn. Ok, sa se twazyèm bagay la, twazyèm sentom nan, yo rele sa nan langaj medikal la, polifaji. Epi, katriyèm bagay la, ki se langaj medikal la, yo rele l polidipsi, ki se moun nan bwè dlo anpil anpil, li pral bwè anpil dlo. Pafwa lè yon moun fè maladi sik, l al lopital, yo toujou ba l, doktè a konn preskri l, premyèman doktè a preskri l pou l bwè anpil likid, sa vle di pou li ka idrate l, paske li dezidrate, li kòmanse ap desann. Dezyèmman, w ap wè doktè a konn bay moun nan ensilin, ok, paske li manke enèji, yo konn ba l ensilin. Epi tou, gen de twazyèm bagay yo ka ba moun nan, yo ka ba moun nan bikabonat, oubyen yo ba l elektwolit, anndan elektwolit lan w ap jwenn fosfat, w ap jwenn kalsyòm, eksetera, kòm pwodui chimik ki kapab ede moun nan pou l ka reprann. Al lopital, doktè a ba w remèd pou w kapab geri de sik. Ou p ap geri de sik san w pa fè yon rejim alimantè dabò. Premye bagay ou dwe fè, se sa w ap manje pou w ka aprann jere. Paske si toutfwa ou pran yon remèd, ou pa konn kòman pou jere sistèm alimantè ou, ebyen w ap lave men w lè w fin ou siye l atè. Sa vle di, premye bagay la w dwe fè a, se pou w aprann ka fè yon rejim alimantè. Se menm remèd sa yo m ap preskri w jodi a la. Si w ap pran l, w ap bwè l, epi ou manje sa w jwenn, ebyen, m ba w sa kòm garanti, ou p ap janm wè okenn solisyon. Men, si toutfwa ou gade yon rejim alimantè, ebyen, ou deja chanpyon, ou deja geri. Kisa ki bay maladi sik? Sa k bay maladi sik se lè nou konsome twòp aliman ki genyen sik nan yo. Pa egzanp, aliman ki gen sik natirèl yo. Lè yo gen twòp sik, ebyen vin mete avèk kantite de sik kò a ta bezwen an, ebyen nou vin satire nonm de sik lan, ebyen sa vin pèmèt ke ou vin gen maladi sik. Gen moun ki di strès ba moun sik tou. Wi, strès ka ba w maladi sik tou, li kapab mete sou sa ke ou te deja gen nan kò a vin ogmante sa ke ou te genyen, ok. Epi lè ou twò ap pran alkowòl twòp tou, sa se yonn nan bagay ki ka pèmèt sik la aji sou ou tou, lè w bwè twòp alkowòl, ok. Lè w manje twòp disèl an eksè, li kapab fè w sa tou. Egzanp, bagay pitsa yo, fò nou trè veye nou moun k ap manje pitsa yo, pou n pa tèlman twò konsome pitsa, pa konsome twòp magi, pa konsome twòp sik, ok. E sa yo ap ede nou pou evite nou pa fè maladi sik, ok. Kèk bagay nou dwe evite pou anpeche sik, maladi sik lan aji sou nou. Premye bagay nou dwe limite, nou dwe limite konsome twòp grès. Piga nou konsome twòp grès, tande. Epi evite konsome twòp pwodui enpòte. Nenpòt sa l te ye a, depi se pwodui enpòte yo ye, yo gen anpil pwodui chimi nan yo, ebyen yo kapab vin koz ou fè maladi sik, ok. Epi, pa egzanp, vyann, vyann poul, vyann kochon, eseye trè pridan avèk vyann k ap enpòte nan peyi etranje yo k ap vin nan peyi Ayiti, ok, oubyen nan peyi natal kote w ye a, ok. Evite konsome anbrate yo. Pami anbrate yo, se yon sèl anbrate ki genyen kredi pou moun ki fè maladi sik. Sèlman yon boutèy dlo ki anbrate, sèlman ki gen kredi. Apre sa, tout lòt, depi se anbrate li ye, li pa bon pou moun ki fè sik, oubyen moun k ap prevni maladi sik, ok. Pen blanch tou pa bon pou moun ki fè maladi sik, paske farin pa bon pou ou. Mang, ou pa ka manje mang tèlman. Ou ka manje omwen yon mang pa jou. Lè m di pa jou a, e pa chak jou non. Sa vle di nan yon grenn jou ou ka manje yon mang. Tankou si w te konn renmen ti mang w, ou p ap ka manje anpil mang. Ok? Fig mi menm jan. Ou ka manje omwen yon fig mi pou yon grenn jou, e nan yon semèn menm ou ka manje yon sèl grenn fig mi. Konprann? Epi evite, konprann, bwè ji. Lè nou di ji a, tout sòt de ji. Tan pou bwè ji a, pito manje fri a san w pa mete sik ladan. Ok? Yon lòt jou nan yon lòt videyo, n a di w kisa ou dwe manje menm menm menm. Kisa w dwe manje antanke moun ki soufri maladi sik. Ok? E si toutfwa w ta bezwen enfòmasyon tou, w a ekri m an prive. An nou ba w kò kèk remèd w ap bezwen fè kapab ede w avèk maladi sik oubyen dyabèt la. Premye remèd la trè senp. Nimewo 1, men kisa w ap bezwen, fèy papay. W ap pran 3 fèy papay, ou mete l bouyi. Ou mete yo bouyi, epi aprè yon 15, 20 minit, ou mete l atè, ou pran dite a, ou bwè l kòm yon tizann pou jounen an. W ap bwè l pandan 15 jou. E aprè 15 jou, al fè tès pou wè, al fè tès pou wè nan san w pou wè kòman sa ye. M ba w sa kòm garanti, l ap kontwole sik la nòmal pou ou, w ap wè sik ou nòmal, li pa nan ni monte ni desann. Dezyèm remèd la se gonbo. Si nou pa t konnen byenfè gonbo, gonbo a li menm, men kisa w fè, men kisa ki fè avèk gonbo a. W ap sèlman pran yon 6 grenn gonbo, ou koupe tèt la, ou koupe dèyè a, epi w mete yo nan yon veso, ou mete dlo ladan l, ou fè l fè yon jou, sou yon jou a, ou bwè l kòm yon tizann. Epi si w vle tou, ou ka manje yon de twa moso ladan l tou. Sèlman sa, w ap fè sa pandan 2 semèn jiska 3 semèn, w ap fè sa, chak jou w fè sa. Lòt remèd ou ka fè ankò, se w ap bezwen lalwa, w ap bezwen pwa kongo, w ap bezwen fèy kayimit. Yon fèy ki sanble avèk fèy kowosòl. Kayimit lan se yon bagay ki dous anpil, anpil, anpil. Ok, w ap mete yo bouyi, e lè yo fin bouyi, w ap met siwo myèl ladan l, epi w ap bwè l. Ok, e pafwa, si toutfwa w anemi, li ka ba w ti toudisman. Men, e pa paske l ap fè w anyen. Ok, w ap bwè l, e w ap bwè l, ou mèt mete siwo myèl la ladan l, ou pa bezwen fè kè w sote, sèlman pa mete sik. E w ap bwè l, chak jou w ap pran yon vè pou w bwè. Chak jou w ap pran yon vè pou w bwè, ou ka fè sa pandan 15 jou. Avan dènye remèd n ap ba w, se boujon fèy, boujon papay. Men se mal la, se pa femèl la non, boujon an. Ti boujon sa n ap wè l nan foto a la, ki monte nan videyo a, n ap wè l, w ap pile l, tande, w ap pile l, lè w fin pile l, w ap al pije l pou w ka pran dlo a, w ap pije l nan yon ti twal pou w pran dlo a, epi lè w fini, mete l bouyi nan dlo, mete l bouyi nan yon valè dlo, yon kantite dlo, tande, epi lè w fini, w ap mete l nan nebèl ou, nan frijidè ou, oke, epi w ap bwè l tankou tizann pandan 22 jou a yon mwa, 22 a yon mwa, oke. Bon, se avan sa, li ka gentan nòmal wi, men konsa tou, m konseye w fè l jiska yon mwa, oke? Epi apre w a ban m rezilta pou di m kòman sa ye. Epi dènye remèd nou vle ba w, se de remèd malè yo ye, de dènye remèd yo n ap ba w la, se de remèd malè. Premyèman, w ap pran lam ki wòwòt, lam ki poko matrite, oke? W ap parèt, si se yon fi ou ye, w ap fè yon gason fè sa pou ou. L ap prale, l ap pran yon koulin oubyen yon kouto, l ap koupe anba dèyè lam nan. L ap kite rès la nan pye a, epi w ap pran, w ap pral mete l bouyi, oke? Epi w ap bwè l san sik, san disèl, oke? Epi pou nou fini, ou gen kòkonm. An espanyòl, m kwè yo rele l tayota. W ap pran l, w ap kale l, w ap lave l, w ap kale l, epi lè w fini, w ap blende l ansanm avèk yon lèt kanasyon. E lè w fin blende l, ou ka sere l nan frijidè w si w vle, oke? Epi w ap fè sa yon fwa nan yon semèn, yon fwa nan yon semèn. Nan lòt semèn nan k ap vini ankò, sou 8 jou, ou fè yon fwa ankò. Aprè lòt semèn nan, ou fè l yon fwa ankò. Ebyen, aprè 3 fwa ou fin fè l, nan 3 semèn, ebyen, ou mèt al kontwole sik ou. Oke? Mèsi a tout moun ki t ap tande m. Si w te renmen videyo a e te itil ou, wa mete yon like pou nou. Si w poko abòne, ou mèt tou fè sa yon fwa. Epi pataje l avèk yon lòt moun pou w ka sove lavi moun yo, pou ede yo. M kontan pou m te avè w. Se te Sondy Pierre. Mèsi. Babay. A la pwochèn pou yon lòt videyo ak yon lòt ribrik. Tchaw.